Bon, nòmalman, e lè w ap gade konjonkti peyi an, e nou menm ki jèn, nou dwe toujou ap inove. Paske, e si w ap gade sou Leta, e w ap gade sou moun k ap vin fè pou ou, sa vle di lavi w ka pase mal. Men sepandan, e lè m te fin aprann tayè a, donk, mwen gen machin sa yo, mwen twouve m p ap ka chita tann inifòm, m p ap ka chita tann e pou lè moun ap vin pote grenn rad ban m koud. Epi mwen kreye. E se de menm pou nou menm e ki jèn, fòk nou toujou ap kreye. E lè nou kreye, sa vle di n ap kapab siviv e pou nou jwenn, pou nou pote Apò nou. Pou nou pote a sibveni fanmi nou, e demen si Dye vle pou nou kapab jwenn yon pen pou nou manje. Men se nan optik sa mwen menm, donk, e mwen kreye, malgre lavi a li pa fasil, lavi a pa fasil, si nou wè m ap koud e de grenn rido sa, e si peyi a te ofri m nan laj ke m ye, donk se pa konsa, se pa la m t ap ye, m t ap redi toujou. Men dans un premier temps, mwen te anba lavil, tout e materyèl mwen yo, tout machandiz mwen yo brile nèt. Men m pa gen moun ki vini e pou pote m sekou. Donk mwen toujou rete à l'aide de Dieu. E m ap travay. Men se pa afè ki genyen. Se pa afè ki genyen. Gen defwa jodi a, si w vann yon douzèn rido, tout tan w pa fin manje l. Donk, ou pa jwenn, ou pa ka al achte. Donk, se rezon sa a ki fè mwen, m toujou ap ankouraje pou m rete, pou m kapab ede pitit mwen e madanm mwen, pou nou kapab siviv. Men, ou di nou ke ou te anba lavil la, sètadi ou te gen chòk anba lavil la. Èske fenomèn ensekirite a li menm, li rive sou ou, piske si ou te anba lavil la, dife pran nan mache, donk ou gen de machandiz ke ou te deja achte ki boule, donk ou fèk repete nou la pa gen yon otorite konsène ki menm rive pou ta di ou ke bon, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt. Èske nan lè dife a te pran, èske pa t gen moun ki te pran non w antanke yon moun ki te viktim nan dife sa a? Ah non. Ou konnen peyi sa kòman l ye. Kòman l ye. Chak koukouy ap klere pou je w. Lè w tande moun yo mete dife nan mache an, e yo gen yon objektif. Sa vle di aprè ke yo fin met dife, e w ap toujou wè e moun sa yo, gen yon gwoup moun k ap mache pran non. E menm lè yo ta pran non w, non w pa sòti, yo gen moun yo mete. Donk se konsa konjonkti peyi a ye. Lè m gade m wè se konsa peyi a l ap mache. Bon kounye a mwen rete yon kote la, m ap travay, m ap degaje m pou m wè si m a jwenn yon pen e pou m pa bay peyi a pwoblèm. Men ou menm, depi ki lè ou nan domèn tayè a? Mwen ladan depi an 90. Donk ou ladan depi an 90, sa deja fè egzakteman 31 an. 31 an. 31 an depi ke ou ladan. Men, e ki lè ou vin wè ke se pa chita tann inifòm toutan, e tann grenn rad, e ki lè ou parèt avèk nouvèl fòm sa, e ki se, piske nou konnen majorite rido ki te konn la yo, se de rido ki te sòti aletranje oubyen nan a Sendomeng. Donk piske ou menm, depi ki lè ou vin avèk nouvèl fòm de tayè sa, asavwa koud rido? Nòmalman, fò m di w sa byen, an 90, e dan lane 87, 88, e 89, e 90, e ane sa yo mwen t ap travay nan faktori. E lè m vin wè se kouraj mwen m ap bay, donk mwen vin achte machin mwen, epi mwen vin fè chòp mwen. Men chòp mwen te, li te sitiye lan ri Sen Maten. E ri Sen Maten, aprè 2004, e sou gouvènman prezidan Aristide, e jèn yo te vin rantre lan delenkans, delenkans jivenil. Donk, e moun pa t ka rete lan zòn sa a, moun pa t ka fè biznis lan zòn sa a. Men se yon zòn ki t ap mache trè byen, trè byen. Donk, biznis t ap mache. E lè nou vin gade, nou pa ka rantre. Pa ka rantre lan zòn nan. Donk, m kite zòn nan. Yo fè nou kite zòn nan avèk tout sa k te ladan l. Tout machin mwen yo, tout bagay nèt. Paske chak moman pou nou rantre lan zòn nan, se tire. Se tire ki genyen. Donk, y ap tire. E nou konn ap gade, nou konn jwenn nenpòt 9 moun, yo alinye yo e devan chòp la, e nan ri Sen Maten, epi yo met dife sou yo. E mwen menm ki pa t ka gade bagay sa yo, an kalite imen. Donk ou te oblije kite espas la. M kite espas la. Donk, e mwen vini ale anba lavil. Lè m rive anba lavil, m te kòmanse ap fonksyone. Donk, nan 2, 3 zan, e yo brile l. Yo brile l. Sa vle di, depi lè sa a, mwen vin twouve mwen, bon, mwen ret lakay mwen. Mwen koud. Men sa pa ka reponn vrèman a bezwen m. Men kanmenm, li fè nou, li fè timoun yo, li fè m bat bouch mwen. Men depi w fèt w ap koud, ou poko janm fè kontra avèk leta, ou poko janm fè oken kontra, kòmsi pou ta jwenn yon kontra koud pou leta, e pou ta di bon m resi manje kòb leta. A, se pa yon bagay ki fasil. Yon bagay ki fasil non, donk, e ou konnen, e mwen te di w an Ayiti se kolòn ki bat. Pou ta jwenn yon kontra leta, fò w ta lisansye. Ta gen gwo lisans, fò w ta gen gwo non wi menn. Gwo non wi pou gen. Si w pa gen gwo non, e se gwo nèg yo wi ki jwenn li. Gwo nèg yo k ap jwenn li. Menm lè w te ka koud byen, men yo p ap ba ou l paske w pa gen gwo non. Se konsa, si se pou leta ou pral mete, ou p ap janm manje. Se moun ki nan leta a, ou konnen se konsa bagay soti, bagay soti de an amon e an aval. Lè yo sot, lè m di an amon, se anlè yo soti pou yo desann anba. Men, se sou gwo nèg yo l ap tonbe. Sa vle di gwo nèg yo, yo gen dwa ba yo kontra, kontra sa a, epi lè kontra a tonbe, chak kote l soti, yo pran pa yo. Men lè l pral rive nan ti malere a, y ap vin ba w koud inifòm pou 2 goud, pou 3 goud, pou 4 goud, bagay ki p ap ka menm itil ou. Mwen, de preferans, m oblije pa ka fè l. Donk, ou vle fè nou konnen ke a lèd de kouti, ou marye, ou marye, ou bati kay, ou mete pitit ou lekòl, donk, e donk, ou pral di m ke kouti a li menm se vi pa w. Sa se vi pa w, se biznis pa w. Nòmalman. Donk, ami entènòt ou kapab swiv kote ke la nou nan shop kay mesye Molès, donk la ou kapab swiv kote ke sa se rido ke li menm li fè. E sa se yon nouvèl fòm de tayè kòmsi li itilize li menm, li pa chita tann de tanzantan rad nan men moun ou ankò, gon lòt fòm de tayè ki vini ankò, kote ke moun nan ale, li achte rad la tou gwo epi li menm menm li ba w fèmen l pou li. Donk la ou kapab swiv, sa se rido li menm li fè. Donk ou menm ou ka toujou bezwen yon rido, ou ka toujou bezwen yon bèl rido swa pou tanp, swa pou met nan fenèt, swa pou met nan kay, nan devan pòt. Donk rido pou mete nan sal konferans. Donk ou menm ou kapab toujou kontakte l. Donk la, mesye Modeste, donk n ap kontinye bat bouch avè w. Donk si tout fwa yon moun ta bezwen rido pou l mete nan sal konferans, nan kay, nan fenèt, donk ou kapab toujou, moun nan kapab toujou kontakte w? Wi, nòmalman. Donk ou kapab bay non, ou kapab mete, bay yon nimewo telefòn. Donk, piske si yon moun bezwen w, l ap kapab kontakte w, l ap kapab di w, bon, mesye, m gen yon rido la pou ta fè pou mwen. Donk, piske nou gade la, nou wè plizyè bèl rido. Donk, si se sitou si ou fè pou devan pòt, ou kapab fè pou sal konferans, ou kapab fè pou tanp evanjelik, pou nenpòt tanp ki gen rapò a legliz, pou nenpòt sikonstans. Donk la, n ap kontinye pou nou, pou ta ou menm, pou ta kite yon nimewo oubyen non tou, si yon moun ta toutfwa bezwen rido, donk li kapab toujou kontakte w. Bon, nòmalman, si moun bezwen yon rido, ou ka toujou kontakte m. Paske se sa m fè. Bon, donk, e kote nou ye a, e nou pa rekonèt, e nou pa ka fè kòb tou. Donk, menm lè nou travay byen, men nou pa ka fè kòb. Si yon moun ta bezwen yon rido, nòmalman, e se ta tout yon plezi pou l kontakte m. E lè l kontakte m, epi m ap ba l bon sèvis. Men, èske, piske ou di nou ou nan domèn tayè a lontan, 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 lè pèpè potko frekan, potko kòmsi alamòd, se te achte pèpè de tanzantan, de tanzantan, èske tayè a pa t konn rapòte w plis alepòk? Paske moun nan te konn toujou bezwen fè yon grenn chemiz, yon grenn pantalon. Men piske pèpè a la, m santi ke li afekte anpil sektè tayè a. Men lè w ap pale de pèpè, pèpè a, li la lontan. Dans un premier temps, li pa t rele pèpè, li te rele Kennedy. Aprè Kennedy, li vin rele Reagan. Kounye a la, li tonbe nan pèpè. Sa vle di peyi a, se yon peyi tout tan moun ap enpòte. Donk, sa vle di, pa rapò avèk enpòtasyon an, donk, bòs tayè yo pa ka fè kòb. Yo pa ka fè kòb. Yo pa ka fè kòb, men kounye a la, gen yon ti amelyorasyon nan tayè a, men moun yo pa gen kòb nan men yo pou yo ba w koud. Yo pa gen kòb nan men yo pou koud. Bon, mwen menm, mwen dizay, donk si w t ap gade, ou pa gen yo la, men gen kèk chemiz. Pa egzanp, m ap gade yon chemiz sou ou la, èske se ou k fè l? Paske la, m ap gade yon chemiz sou ou la, donk chemiz sa, sans nul doute, se ou k fè l. Bon, nòmalman, tout sa ki sou mwen se pwodui m. Donk ou menm ou plis itilize pwodui olye de wigann oubyen pèpè oubyen kinezya. Wi, sa se pwodui m. Sa se pwodui pa w. Ni mwen ni pitit mwen. Ni ou ni pitit ou, nou itilize pwòp pwodui pa nou, donk nou mete. Donk ou koud, ou fè haute couture, ou koud vès, ou koud pantalon, ou koud pou fi, ou koud pou gason. Wi. Ou fè kòl, tout bagay. Donk, ami entènòt k ap gade la, ou kapab toujou swiv kote ke n ap bat bouch avèk mesye Molès ki se yon bòs tayè ki nan domèn nan lontan e ki di nou li designer, li fè rido, li fè designer chemiz, li fè vès, li koud pou fi, li koud pou gason. Donk, ou panse ke kòb moun yo pa genyen pou yo koud la, ou panse ke fenomèn ensekirite a, fenomèn kidnaping, tout sa afekte e tout moun ki nan yon sektè nan vi nasyonal la? Oh, nòmalman, tande, ban m di w yon bagay. Nan zòn kote w ap viv la, si moun ladan pa gen kòb, se tout moun ki pòv wi. Nan sa w ap, nan travay w ap fè a, w ap jwenn yon moun pote yon grenn inifòm ba ou, w ap jwenn yon moun ki bezwen yon grenn chemiz li vin achte l, men fòk moun nan gen kòb nan men l. Men si moun nan li leve maten li p ap fè anyen, kote l ap jwenn? E w ap wè jèn gason nou yo, e yo gen talan, yo te ka ofri nou anpil bagay. Men sepandan, e sa ki fè m mal la, e yo lage yo, ebyen se fimen yo fimen, se zam ki lan men yo, epi yo pa viv lontan, yo pa viv lontan, pou yo, yo grangou, yo wè se zam pou yo t al kenbe, men poutan, se pa sa k ap bon pou yo, men sa k ap bon pou yo a, se te aprann pwofesyon, e lè yo aprann pwofesyon, depi avan menm ke jèn gason li pral aprann pwofesyon, epi li di men sa m pral debouche, men sa m pral jwenn, men sa m pral fè anndan pwofesyon m nan. Donk, lè w fè l konsa, ebyen ou gon vizyon pou demen. Men, pa egzanp, si jèn gason an li leve, bon gen de jèn gason mwen wè ki leve se fimen y ap fimen, se mande y ap mande, y ap mande, y ap mande tout moun k ap pase, y ap di w, mèt la, m pa gen anyen la a non, moun sa li p ap ka vin ba w koud yon grenn rad. Li pa gen pwofesyon nan men l, li pa travay. Li pa travay. Sa vle di, pou ou ta fè kòb, ebyen, fòk nan peyi w la, ebyen, ta gen yon estrikti kote tout moun ap kapab jwenn, yo pral travay, y ap jwenn, y ap manje, y ap abiye. Donk, jèn yo, yo pa ka abiye byen, yo pa manje byen. Men tou senpleman, kote yo pral jwenn, kote yo pral jwenn rad pou yo bay koud? Yo p ap kapab. Twal yo, yo monte tèt nèg. Twal yo, yo monte tèt nèg. Sa vle di rad yo, pou ta jwenn yon bon rad, ou al nan chòp. Pa egzanp, lè moun nan vin ba w koud yon grenn rad pou li, ebyen ou mande l yon pri. Pou ta koud li pou li, li di w li twò chè. Li twò chè. Li pito al pran yon ti mayo pèpè pou l mete. Paske egwi machin nan li vann chè. Egwi a ou met nan machin nan, li vann chè. Donk ou menm tou, k ap travay sou machin nan, fò w manje. Si w gen moun k ap ede w, fò w ta peye l. Men prèske jèn yo, yo menm, yo pa gen kòb pou yo aprann pwofesyon. Menm la a, gen de bagay m ta montre nèg yo, men kilès nèg k ap vin aprann li? Vin chita la vrèman, li pa bon pou yo. Li pa bon pou yo. Men ou pa panse ke jèn k ap pede manyen zam yo tou, se absans Leta ki koz, paske yo pa ateri nan katye popilè yo, yo pa vini avèk de pwogram sosyo, donk ou panse ke se pa absans Leta kanmenm? Bon, absans Leta menm. Paske edikasyon an, yo di nou ledikasyon se la baz de la sosyete. Sa vle di se motè sosyete a menm, edikasyon an ye. E si n ta pran egzanp, nou genyen konpayi Dignité. Konpayi Dignité. E n ap gade sou gouvènman Martelly li t ap mache, e sou gouvènman Préval la, li t ap mache, sou Aristide li t ap mache tou. Men rive sou gouvènman e mesye Jovenel Moïse lan, epi w gade te vin gen yon mesye e alatèt li, e ki rele Mandela, li te pote plis a li kraze l. Li kraze li, ebyen, li pa janm pran. Pa janm pran. Timoun yo, yo pa ka al lekòl, yo pa ka manje. Pwoblèm politik, li kraze peyi a nèt. Pwoblèm politik. Men, si ta gen yon refòm nan pwoblèm, nan politik la, nou pa ka kilpabilize prezidan an. Paske pwoblèm nan se yon pwoblèm dayisyen. Pwoblèm ayisyen ke nou genyen. Donk, e ayisyen an, yo pa met tèt yo ansanm. E, w ap gade, si n ap fè sa, n ap fè l ansanm, Ebyen, piske nou fè l ansanm, ebyen, chak moun ap jwenn yon pen pou yo manje. Men gon pwoblèm nan peyi a ki se yon pwoblèm divizyon. Nou divize. Men Labib di, nan yon peyi, nan yon sosyete, nan yon fanmi, depi yo divize, ebyen li aple a disparèt. E se antann pou n antann nou. Pou n antann nou, pou n wè kote la k ap debouche. Pwoblèm zam nan, se pa li ki solisyon. Se pa li ki solisyon an. Pwoblèm zam nan. Men pwoblèm zam nan, pwoblèm nan zam nan tou. Malgre m pa p rantre nan politik, men se yon pwoblèm ki delika anpil wi. Paske menm ti malere w wè k kenbe zam nan lanmen l la, li pa ka achte l. Nou konnen l pa ka achte l. Men. Nou konnen tou l pa ka vwayaje al achte l tou. Li pa ka vwayaje, kote l kapab, kote ti ayisyen, kote ti ayisyen ka jwenn lajan ameriken pou l al achte zam. Men tou senpleman, li gen yon moun ki pote l ba li. Men moun ki pote l ba li a, li pa renmen peyi an. Li pa renmen peyi a, donk. E nou menm nou pa ka fè anyen pou sa. Men si Bondye li menm, yon jou, e li ta pale lan kè dirijan yo, e pou yo met tèt yo ansanm, ebyen pou yo disoud pwoblèm zam nan nan peyi a epi yo mete jèn yo lekòl, yo mete metye nan men yo, sa vle di piske yo gen pwofesyon nan men yo, ebyen menm lè yon moun ta vin ba yo 50 goud, yo konnen yo pap ka jwi 50 goud la, madanm yo pitit yo ap mouri, yo menm tou, ebyen yo pap fè ennan, yo pap fè dezan, y ap mouri avèk zam nan lanmen yo, ebyen si yo gen pwofesyon yo lanmen yo, ebyen pwofesyon yo ap ba yo tout kalite, tout tan Bondye te ba yo pou yo viv la, donk se pwofesyon y ap anbrase, ebyen y ap met zam nan de kote, ebyen y ap pran pwofesyon an. Wi, frè Modi Nounou, kòm nou vin la nou konstate ke se sèl ou menm k ap koud la. Nou ta renmen konnen konbyen è de tan ou pase pou koud on douzèn rido pa jou oubyen pa è? Chè, kote ou wè m ye la a, m se moun ki konn leve la depi a 3 zè. Ebyen, m pral kouche a nenpòt 6 zè. Omwen si m a fè kèk grenn rido lè yon moun vini pou m ba li l. Men aktyèlman, kote ou wè m kanpe la a, m gen yon senti m la k ap fè m mal. M pa ka leve sou li. Men, se pa afè ki genyen non. Si te gen afè, ebyen, m t ap jwenn. Plizyè moun ap monte desann la vin achte. Monte desann. Non monchè. Monte desann. Lè m fè kèk grenn rido la, e pa gen moun ki monte desann non. Se peyizan an e ou ka, li ka vin pran l nan men w. Epi a kredi, lè l pot kòb la ba ou, an lè l pot ti kòb la ba ou, bon, pafwa ou pa ka menm jwenn pou al achte ankò. Bon, frè Mo, di nou, èske pafwa konjonkti peyi an pa konn fè w pa jwenn de materyèl pou w fè sèvis ke yon kliyan mande w? Nòmalman, nòmalman, tande, jodi a w al achte nan magazen. Jodi a ou jwenn pwodui sa a, ou t ap achte pyès twal la 500 dola. Ebyen, jodi a w al achte l, demen si Dye ve, ou jwenn mèt twal la, ebyen, li monte l 800 dola. Li met 300 dola yon sèl kou. E lè li met 300 dola yon sèl kou sou pyès twal la, ebyen, ou menm, kliyan an k ap vin achte l nan men w lan, ou pa ka di l ou mete menm 100 dola sou rido a. L ap vire do l, li pa pran l. L ap vire do l, li pa pran l, paske li menm, se li menm ki pral vann li. Ebyen, lè l pral vann li an, se li k konn kòman l pral vann li. Sa vle di ou menm sa vin fè w soufri. Vin fè w soufri. Men si peyi a li te gen yon stabilite, e pwodui sa ou konnen, se tan w ap achte l. E pou vann li tan. Sa vle di ou t ap konnen, ebyen lè w bezwen w ap jwenn li, men li difisil. Etan done ke frè m ou sot di nou la ke ou kòmanse travay depi a 4 è di maten. Frè m, si w ta gen yon dènye bagay w ap ajoute pou nou, men se kisa l t ap ye? Bon, kòm mwen wè nou se jèn, nou se jèn k ap pèfòme, donk, e m ap envite nou legliz e Meleri a avèk mwen, e dirije pa, se legliz Neopannkotist, dirije pa Reveran Benito Julien. E n ap gen yon Yon aktivite? Aktivite legliz lan. Donk se dimanch aprè midi de 4 è pou 6 è. Pou 7 è diz. Donk e nou dwe vini. N ap vini avèk mwen, mwen envite nou pou nou vini pou nou patisipe avèk mwen. Enben ok dakò, bon n ap kapab la avèk ou pou nou pou nou kouvri konferans lan avèk ansanm responsab legliz lan. Donk nou pwomèt ou dimanch.